Bonsoir mes amours, bienvenue ankò nan fanmi an. Welcome back sou chanèl la. M ap di w mèsi bokou pou ou menm ki abòne, ki pataje chanèl la, mèsi bokou. E ou menm k ap gade videyo ki poko abòne, tanpri silvouplè mon amour chéri doudou m yo, abòne e pataje chanèl la pou mwen silvouplè. E pa bliye lè w abòne pou aktive klòch notifikasyon pou ki lè nou poste, pou pa manke anyen cheri doudou m yo, ok? Pou pa manke anyen, pou pa rate anyen, pou toujou la nan ti tèt prank yo, nan ti tèt videyo yo, nan tou lè ti tèt. Ok, ok mes amours. So jodi a la guys, sa mwen pral fè la, mwen deyò la, granm bonè, granm maten. So se preparasyon pou fèt manmi, ok? So preparasyon, mwen nan lari la, mwen vrèman an reta tou, mwen pral mennen manmi fè cheve li. So, yeah guys, m pral vire manmi an limena. Ok? So, pa rate ti tèt videyo yo guys, pou nou ka wè kòman mwen vire manmi an limena. So, mwen pa gen tan vrèman vre. E mwen ki t ap penyen tèt manmi. So, gen yon lòt moun ap penyen li. So, m pral mennen l penyen, epi tou, ok mes amours, so yeah. Epi mwen menm, mwen pral fè zong mwen, gade eta yo. Mwen pral fè zong mwen, mwen pral fè sousi m, mwen pral, I don't know, mwen pral fè yon ti clean. Mwen pral fè yon ti clean up, ok mes amours. So, epi m gen bagay m al achte, m gen anpil aktivite pou m fè jodi an, mes amours. Hey guys, di m èske nou renmen linèt sa, ok? Alright, èske nou wè l fè m byen? M pa konnen si l fè m byen, si l pa fè m byen. I don't know, I don't know. Ok, mes amours, so, linèt sa, m ap gen sou sit mwen an, ok, www Jama Collection, m ap gen sou sit mwen an, mes amours, epi li pa chè, epi mwen gen Quad Paid, so, a Quad Pay ansanm avèk yon lòt ankò, m bliye non an, but m ap mete l nan screen nan. Ou ka achte, ou ka achte and then ou peye apre, ok? So, buy now, pay later. So, si w pa gen kòb lan, ou pa gen tout kòb lan, ou ka achte, achte, epi w ap peye apre. Ok, mes amours, so, yeah guys, epi mwen gen bèl valiz, mwen gen sa, mwen gen linèt, mwen gen sèk, mwen gen lòt aktivite, pa bliye ban vant yo, mes amours, ok cheri m yo. So, linèt la pa vrèman ap klè konsa non, but m ap gen nwa, m ap gen lòt koulè, and then m ap gen lòt ki fèt lòt fason tou. Ok, mes amours, so, yeah. Pa bliye pase sou sit la, mes amours. So, rete ansanm avè m la, m prale al chache manmi, mwen deja an reta, m pral chache manmi. Epi, pou m ka mennen l al penyen, epi lè m mennen l al penyen, epi mwen menm pral fè lòt aktivite. Ok, alright. Ok, mes amours. Yes, mes amours. So, kounya la, guys, mwen vin, pa ori de mas mwen ki sal, se poud, ok? So, mwen gentan soti clean. Se clean devan, senpleman. Epi, kounya la, sa m pral fè, manmi poko fin penyen. M mennen manmi al penyen. Tèlman m te an reta, guys, nou pa wè manmi maten an. Lè m al pran l lan, nou pa wè manmi. So, kounya m nan Sem. M vin achte bagay pou lafèt, ok? So, yeah. So, mezanmi, gade eta mas mwen. Se, yeah, se poud ki nan vizaj mwen ki fè mas la eta sa. Ok? So, guys, lè m pral pran manmi, m ap fin achte sa yo, and then pou m al pran manmi. M ap montre nou sa yo ke m achte pou òganizasyon fèt la. Ok, mes amours? Oh, mes amours. Ri m ap ri la. M ap ri. Paske m te di m ap montre nou kèk bagay m achte. Se lè m fin mete bagay nan machin. E lè m sa m ap chonje. Paske bagay la te lou nan men m ap rale bagay sa. Lou nan men m ap rale m bliye. Ok, mes amours, paske sèl mwen ki nan store a ki te vin bay, ok? So, yeah. Jan ke nou wè m di nou an, mes amours. So, ouf. mes amours, kounya la m sot achte, m pa menm, m fè lis. M fè lis pou m al achte bagay mwen pral achte yo. M antre nan store a, m bliye lis la. Ok, m bliye lis la. E m bliye lis la. M annik achte sa k nan tèt mwen. Paske m ap fè toulalito monte desann. So m bliye lis la. So sa k ap pase? Manmi fèk rele m la, pandan m ta pral fè zong mwen. Paske manmi fèk rele m la, li di m li prèske fini, de tan pou m al chache l, so l ap gentan fini. So kounye a m pral pran manmi, epi kounye a pou m al, apre sa epi m al fè zong mwen. So yeah guys. Nan wout la m prale. Bon avan sa m pral pase, anvan m al pran manmi m pral pase yon kote avan. M pral pase 2 kote. M pral pase nan bank lan, epi m pral pase achte yon bagay pou m pot pou manmi pou n manje. Apre sa m pral pran manmi. Pase li nan bon ti distans ansanm avè m. E solèy la cho! Solèy la cho, cho, cho. E m bezwen glas. Yeah, guys. Men ok, mes amours, ann fè wout la ansanm avèk mwen pou nou te ka wè manmi. Limena. Oh oh. You know what? Ban m pran li nan mitan. So, Yes, mes amours, men manmi. Manmi bò kote m nan la. Wè, l ap jis ban m moutre nou manmi, ban m ranje pou m te ka moutre nou manmi, ok? Retire mask la, manmi. Ay, ay, ay. Men manmi jodi a la, ou nou wè manmi? Men manmi, manmi sot fè cheve. M sot mete m fre la pou nou la, pou fèt la la. Nou wè manmi? Men manmi. Manmi tounen yon limena. Ah wi. Limena. Limena tou, ansyen limena toujou limena. Sa fè wi. Tèt chaje, tèt chaje. Zanmi m yo, kote nou ye la menm? Kote nou ye la? Chanel la poko rive a 20 K a non, men manmi, èske yo still ap fè l rive pou mwa davril la? Pa yo gen mwa davril. Tout zanmi m yo, kote nou ye? Zanmi nan tout eta yo, Ayiti kòm etranje. M pa bezwen site non okenn kote. Konprann? Kote nou ye? Men manmi. Manmi sou liy nan la. Tèt chaje. Oh God. Men tèt manmi mes amours pou fèt la la. Manmi sot klere tèt li. E pa manmi non, men Madam Stevenson sot klere tèt manmi pou fèt li. Tèt la byen bèl wi. Wi. Ebyen ou konnen. Oh, pa chalè sa manmi. Ebyen ou konnen. Sa ou fè se li ou wè. Ou fè byen, se byen wa wè, si ou fè mal, se mal wa wè. Oh my God. Sa ou plante, se li wa rekòlte. Ok. Tèt chaje. Ebyen ok mes amours, m panse jounen an pa fini, but n ap fini la. Ok mes amours, so kèk bagay nou t al fè, so demen si Dye vle ankò, m poko konnen, nou ka pran lari, m poko konnen, epi fèt la nan semèn nan. Rete branche guys pou nou te ka wè videyo fèt la, kòman tout bagay ap ye. Ok mes amours. Alright. M ap di moun yo ale manmi. Bye. Bye guys. N ap wè nan lòt ti tèt videyo. Rete branche. Ok mes amours. Manmi poko klere klere sa non. Sa e kòmansman. Ok. Alright mes amours. Bye. Bondye beni nou. Bye bye. Bye bye.